Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. Merci Gardy. Bonjour, bonjour. Ok, pou moun ki pa konnen m yo, non pa mwen se Marie Flore. Jodi a, mwen vini la, e m konnen gen anpil moun ki konnen m deja, e ke jodi a mwen vini la pou m fè yon ti pale de avèk medam yo, medam ki tankou mwen menm jan m te otrefwa e mentnan osi, men prèske pa. Pou m pale konsènan bouton, tach nan vizaj, paske nou menm le pli souvan, nou toujou ap bouche, ap bouche tach nan figi nou, bouton, olye nou chèche yon solisyon avèk yo, nou oblije, nou pa gen chwa, alò, nou oblije ap bouche yo avèk makiyaj e tou. Jodi a, paske mwen menm mwen se youn nan moun ki te konn fè sa anpil, anpil, paske sitou lè mwen t ap viv ann Ayiti, e ke se pa transfè oubyen chanje m chanje pozisyon ki fè ke kounye a m ka pa gen anpil ankò, men se paske gen mwen chèche solisyon kòman pou m fè pou mwen vin gen yon vizaj plizoumwen sène. Ok, sa ke mwen fè, mwen konsèy m te ka ba nou, mwen menm, paske mwen menm, si anpil moun te konnen, mwen menm Marie Flore, lontan, paske moun te toujou te konn wè m avèk figi m byen bèl avèk makiyaj, men nou pa t janm te konnen se ke se tach, se bouton m te toujou ap kache nan figi m. Sa ke mwen fè, genyen yon pwodui isi ke mwen achte, ki se, ki li rele Scentive, se yon exfoliant ke li ye. Li tankou, se tankou yon savon, epi li gen yon ti, li gen ti, tankou yon ti sab lanmè li gen ladan, epi lè w ap lave vizaj ou, e ke yo antre nan pò yo, yo antre nan pò yo, yo retire tout tach nwa, tout sa ke ki pèmèt ou gen bouton, ki fè ke figi ou pa janm. Mwen menm, yo te konnen toutan, si bouton sa ale la, gen tan gon lòt k ap pouse. Paske m pa konn kisa pou m fè, m te konn ap achte anpil pwodui, pase nan vizaj mwen, sa pa al avè m, li ban m yon lòt pwoblèm, yon lòt pwoblèm, yon lòt pwoblèm. Mentnan se fini pou mwen, sa ke mwen fè, non sèlman m achte pwodui sa, ki se Scentive, ki se yon exfoliant, lè ke m ap benyen oubyen m ap bay, m lave vizaj mwen avè l, m fwote vizaj mwen avè l, ou di mwen si ke nou pa jwenn ni pwodui sa kote nou ye an, peu importe kote nou ye Ayiti, dayè n ap jwenn ni tout kote, men si ke nou pa jwenn ni, nou gen dwa fè l natirèl. Natirèl la ankò mye. Sa ke nou gen dwa fè, yon jou nou gen dwa leve, nou fè sa pandan 2 ou 3 semèn. Nou pran yon sitwon, ou gen dwa, li gen dwa jòn, li gen dwa sitwon vèt. Nou pran yon sitwon, nou koupe l, epi nou pran l, nou pase nan, men fòk nou lave vizaj nou anvan. Fòk vizaj lan pwòp. Lan ki nan sitwon pral antre nan po yo pou l fè travay la. Men si ke li jwenn vizaj lan sal pou l antre nan po lan, li p ap fè bon travay. Fò ke nou pran, nou lave vizaj nou, epi nou pran sitwon, nou fwote l nan vizaj nou, nou pase l nan vizaj nou, nou pase l patou nan vizaj lan, patou, epi nou seche l. Lè ke m pa bezwen demontre nou, paske m p ap fè l la kounya, m p ap fè l la kounya. Talè konsa m pral travay, m pa bezwen fè l. Mwen menm sa m fè le soir, lè w pral dòmi, ou fin benyen, ou lave vizaj ou, epi ou pran sitwon an, ou koupe l, epi ou fwote nan vizaj ou. Ou fwote patou, epi ou kite sèch, ou dòmi avè l. M konn menm dòmi avè l. Mwen menm tèlman vin abitye fè l, non sèlman m dòmi avè l, epi non sèlman m mete sitwon, epi m konn pran, lè w fin mete sitwon, m pran vazlin. Ou pran vazlin, vazlin nou konn met nan cheve nou an, nou konn mete sou po nou an. Lè w fin met sitwon an fin sèch, ou pran vazlin ou pase sou li, epi w al dòmi. Se si ke demen maten ou p ap leve, ou p ap jwenn vizaj ou chanje d'un coup. Se pa yon pwodui mirak li ye. Men, durant une semaine, vous allez voir la différence. Donk, se sa ke mwen te pote pou nou jodi an. E ke mwen konnen ke si, ben, men sa m t ap di nou ankò. Si ke nou pa jwenn pwodui sa, ki rele Scentive, mwen se avè l mwen sèvi, nou gen dwa pran myèl, nou gen dwa pran siwo myèl. Mwen menm, siwo myèl sa, mwen menm, mwen montre nou an. Siwo myèl sa. li gen dwa pa 100% natirèl, men kote nou ye a, pe enpòt kote nou ye, nou gen dwa jwenn menm nan, ou di mwen si se Ayiti n ap achte l, Ayiti m konnen tout bagay Ayiti 100%, se natirèl. Nou pran siwo myèl lan, nou pran sitwon, nou prije yo ansanm, nou mete melanje, epi nou mete sik. Swa sik blan ou sik wouj. Sik lan li menm, sa l ap vin fè, se l ap vin ranplase ti grenn sab, ti grenn sab lan ki ou jwenn nan pwodui an, kòm ou pa gen, ou pa gen, se ou k ap fè l, l ap ranplase ti sab lan, ti wòch lan ki pou pase, pou ki antre likid lan nan vizaj ou an, w ap jwenn, l ap ranplase l, epi w ap pran, w ap mete l avèk dlo cho. Yon ti dlo cho, yon ti sik, yon ti siwo myèl epi sitwon. Epi a se moman la, ou fin fè l, epi ou pase l nan vizaj ou. Ou fwote l nan vizaj ou, fwote l nan vizaj ou. Ou fè sa pandan 2 ou 3 semèn. Epi a pati de 3 semèn, vous allez voir la différence. C'est quand même, ce sera pas la même chose. Ça, je vous le garantis. C'est 100%, c'est ça. Sa, l ap vin bon, epi l ap vin fè vizaj ou plis ou mwen. M pa konnen si nou wè vizaj mwen byen la, paske mwen menm te toujou, kounye a m pa gen anyen, ankenn makiyaj. Paske mwen menm mwen te toujou ap bouche vizaj mwen, tach nan figi m, avèk pil bagay, pil makiyaj etou. Kounye a la, m ka leve, m pa met makiyaj nan figi m, mwen sòti. Si m gon kote enpòtan oubyen m pral legliz, m gen dwa met makiyaj, men si m pral travay, m pa oblije tout tan ap met makiyaj, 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 se konsa, li pa bon pou po an, epi li gen dwa, ou gen dwa, whatever, ou gen nenpòt bagay, li gen dwa vin fè w, vin ba w plis bouton ou plis tach, paske menm ou menm tou, lè w leve lakay ou, ou pa bezwen ap kouri bouche figi w pou si moun deyò ap wè w, vizaj ou sal, vizaj ou lèd, ak bouton. M konnen se fi nou ye, mwen m te konsa, paske mwen menm mwen te toujou, ouh, bagay pou vizaj mwen plen tach, plen bouton. M pa renmen sa menm, fòk mwen pafè. Donk mwen te toujou ap mete sa yo. Kounya la, m ka di plizoumwen vizaj mwen vin plizoumwen pi, li pa 100% nèt, men pa mal. Pa mal. Se sa m t ap pote pou nou, ti konsèy sa m t ap pote pou nou jodi a. Nou ka pataje konsèy lan avèk yon lòt zanmi ke nou konnen ki gen pwoblèm bouton, tach nan vizaj li, e ke pou yo wè. Mwen gen lòt konsèy m ap pote. M swete nou pataje mesaj mwen an. Mèsi, bye bye. Mèsi Goldy, mèsi Fabiola, mèsi Julie. Bye bye, je vous aime les filles. Bye.